Koze imigrasyon an menm, e ba nou yon ti detay sou sa non, nan zòn pa w la egzakteman. Byen ke m konnen nan tout Sendomeng, nan tout kote yo di m Ayisyen ye, yo toujou ap ba yo pwoblèm, nan zòn pa w la menm. Di nou kòman yo jere sa. E dosye imigrasyon an li menm, sa se manman koze a. Pou zòn bò lakay mwen, m pa kwè mesye sa yo ko pase yon jou pou yo pa vizite zòn sa. Yo toujou vin nan zòn nan. Yo bon, yo, dèfwa yo konn vini depi nan 6 zè nan maten. Yo fè yon ti kite la midi. 2 zè yo retounen ankò, li konn tout 8 è, 9 è, yo la. Sa vle di yo pa ba w souf menm. Lè se pa imigrasyon, se lapolis. Bon, dèfwa yo konn antre lakay ou. Lè w wè yo antre lakay ou menm, depi se ti bagay ki gen rapò avèk, kòmsi ki ka antre nan pòch ou, tankou ti telefòn, ou gen yon kòb ki sou je la, yo nik pran l, y ale. E se si jan yo jwenn ou an, yo pral avè w konsa, yo p ap kite w pran anyen pou mete sou ou. Yo p ap kite w pran anyen. E genyen menm ki konn al ouvè frijidè ou pran bagay anndan l. Sa vle di, ou konnen, bon. Gen de bagay, depi se Ayisyen w ye, yo pa respekte ou, ou konprann. Yo antre lakay ou jan yo vle, dèfwa gen de moun tou ki konn ap dòmi, yo pete pòt antre, jan yo jwenn li an, yo pran l konsa, y al avè l. Se konsa. Mwen tande anpil pale e mwen konn wè de videyo k ap sikile, kèlkelanswa sou rezo a, kote y ap maltrete Ayisyen yo. Men ou menm, kòman w viv sitiyasyon sa a? Ou menm, ann pale anpil. Wi, yo maltrete Ayisyen anpil, anpil, anpil nan plizyè fason. Pafwa se lè w travay yo pa peye w, dèfwa se lè yo bat ou, dèfwa Ayisyen an yo konn kouri dèyè l, li kouri, yo tire l. Dèfwa tou lè yo fin pran w, yo gon kote yo mete w ki pa nòmal. Wi, yo maltrete Ayisyen nan plizyè fason. Men ou konnen tou, se paske pa gen dirijan lakay nou. Ou konnen kabrit gade je mèt kay anvan l antre. Si te gen dirijan lakay nou, yo pa t ap janm kòmsi aji konsa ansanm avèk nou menm ki se Ayisyen. Paske gen plizyè lòt nasyon nan tè a, gen plizyè lòt nasyon. Se sèl Ayisyen m wè yo trete konsa. Rezon k fè yo trete Ayisyen konsa, non sèlman nou pa gen dirijan lakay nou, nou menm nou pa respekte tèt nou. Ou konnen tou, e yo tèlman maltrete Ayisyen, yo tèlman ba nou pwoblèm. Dèfwa, Dominiken antre nan yon espas la, l kase espas la. Li pran yon mayo ki santi fò, li lage anndan an. Sa vle di depi mayo jwenn yon mayo santi fò, se yon Ayisyen. Y al kase bank lan, yo lage yon mouchwa Ayiti anndan an pou yo fè kwè se Ayisyen ki fè zak la. Dèfwa tou, yo ale yo konn al tiye yon moun, yo fè yon zak sou yon moun, epi yo kite yon drapo Ayiti, yo kite yon mouchwa, yo kite yon mayo ki santi fò, sa vle di depi l santi fò, se Ayisyen ki fè zak la. Gen anpil moun la k ap viktim la. Yo antre nan yon kay, yo touye moun anndan an epi yo lage chay la sou Ayisyen. Sa vle di depi yo pa vle wè w, yo ba w tout zak. Yo mete tout zak yo sou do w. Ou konprann sa m ap di w la? Pou jan w ap eksplike m la, mwen konnen gen anpil fi k ap viv nan tè Sendomeng nan tou. Men, pou jan w ap pale m la, jan w di m bagay yo tèt chaje pou gason yo, men èske se menm kondisyon an pou fi yo? Pou m byen di w, se menm bagay la pou medam yo, depi se Ayisyen w ye. Lontan, depi se fi w te ye, lè lapolis ap pase, yo pa okipe fi a. Yo konn antre nan yon kay tou, yo pran gason an epi yo kite fi a. Men kounya a pa gen bagay konsa. Lontan, si imigrasyon antre yon kote, Si imigrasyon antre yon kote, si l jwenn yon fi avèk yon bebe, l ap kite l. Si l jwenn yon fi a yon timoun, l ap kite l, l ap pran gason an. Lè lapolis kwaze ansanm avèk yon nèg avèk yon fi, li konn pran nèg la, li kite fi a. Men kounya, pa gen diferans. Kounya pa gen diferans ant timoun, granmoun, gason, fi. Sa vle di depi yo jwenn fi a, yo pran l. Bon, yo konn pran fi a tou ansent. Yo pran fi a tou ansent. Yo pran fi a avèk ti bebe. Lapolis, bagay m pa t janm konn wè, kòmsi pou lapolis sou moto pou yo pran fi a, mete l nan mitan, al avè l, kounye a yo fè.